Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Mwen espere nou trè byen. Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Erol, se mwen menm k ap jere kanal sa ki se Estrellas 27. Jodi an, ti videyo sa ki sa m vin di nou? M vin mande nou pou nou sipòte kanal sa ki se Estrellas 27. Sipòte l kòman? Nou pa mande lajan, sèlman abòne w avèk chanèl lan. Pataje l avèk zanmi w. Chak ou fin gade videyo yo, pa bliye pataje l menm sou yon gwoup Facebook, sou yon gwoup WhatsApp ke ou gen, pataje l. Lè konsa n ap pèmèt kanal la vin grandi. Lè konsa n ap ban m plis anvi pou m pale nou de plis lòt bagay. Jan ke nou konnen deja, mwen m ap viv Meksik. Anpil nan videyo pral baze sou Meksik, kòman yon moun kapab jwenn viza Meksik, kòman yon moun kapab, lè l rive Meksik, kòman l kapab travay e kòman l kapab entegre ankò. Pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch lan. Ou menm ki Meksik, ki gen papye, ou ta renmen konn pa ki mwayen ou kapab rantre yon moun ou gen an Ayiti, enben abòne w avèk chanèl la. Sou chanèl sa nou pral jwenn videyo sou tout enfòmasyon sa yo. Ou menm ki an Ayiti, ki ta renmen konn pa ki mwayen ou kapab jwenn yon viza pou vin Meksik, kit se viza travay oubyen viza touris, enben abòne w avèk chanèl sa, paske nou pral ba w videyo sou tout enfòmasyon sa, tout enfòmasyon ki nesesè yo, w ap jwenn. Deja, mwen m ap travay di pou m fè kanal la, pou m fè kanal la grandi e nou menm tou ede m. Ede m kòman? Pataje l nan tout gwoup ke ou ye yo. Lè w fin gade videyo, pa bliye, kite yon ti kòmantè, ban m yon ti ankourajman. Kèlkeswa kon bagay ki pa bon, pa pè lage kòmantè negatif yo, mwen menm bezwen avèk kòmantè negatif yo, n ap avanse, nou bezwen ni pozitif ni negatif. Pa bliye, aktive ti klòch lan, nenpòt videyo ke m mete, lè konsa YouTube ap fè w konnen ke li di w ke Estrellas 27 a fèk ajoute yon videyo, lè konsa w p ap pèdi okenn nan videyo.